Ey, an pa de sa menm. Pa menm de la bonm non menm. Ah, misye ap fè pakèt bagay fòkè nan lari a menn. Se pede pran pitit moun gwòs menn, pa pede pran pitit. M pede pale misye. Wi menn, oh. Misye gen tanperaman, mwen menm tou, m pa renmen lakay li. Wi menn. Wè, chak li renmen sa, li tire. Kou li tande w di l gwòs, li tire kò l. Misye menm, li nèg renmen lajan misye ye tou baz. Renmen lajan. Renmen lajan baz, gen kòb, li la. Li la. Kou gwòs tonbe, li mawon. Menm jan manje misye Logan kap menm. Pa okipe l. Gade pou se moun Leyogàn ye. Se Logan nan. Pa okipe l. Okipe l. Ok, kite l. Konnen moun di fò pa nan greda a moun. Pa okipe l. Finalman, epi fi l ap fè pran pa nan baton wi. Pa okipe l. Chak kote l ale, li pase la, li gen manje l al la. Wi. Tout piti. Oh, kolann mwen yo ta. Shit, gyèt. Gad nèg yo, mesye. Men misye, men misye, men misye. Ah. Chita. Leve misye chita. Leve misye chita. Leve. Vin kanpe la, vin kanpe la, monchè. Monchè. Oh. Sa misye ap fè la? Nou va pale, monchè. Bon ze pou ou, monchè. Bon ze pou ou. E, bon, e, la donn bon, ba fè m pa renmen non, apa. M pa renmen sa w fè a menm, oh. Ayy, se pa chak fanm ou pran, yo gwòs, donk kite yo. E mès misye menm. Kite yo menm. Se bon. Wè ki, y ap manje w. Y ap manje w menm. Mesye, e vini m vin la pou m anonse nou pwogram. Ki bagay n ap pale avè m la? Ki bagay, bon, ki bagay pwogram? Wè, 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 pwogram ou an, mete l dè kote mwen. Bon. Ba ma. Sa k pase, mesye? Sa k pase? Pitit ou avèk pwogram, sa k pi enpòtan? Ki bagay w ap pale la menm? Bay pitit ou a mete l de kote, bay. Ma fanm nan tout otan sa bon, depi fanm nan ansent, bay. E ou tou, m ap di sa nan bouch. Men sa fò kite l. Sa m t ap di deyò la, m ap di l nan bouch li tou, baz. Ay, nan mouda w, wè depi fanm nan gwòs, m lage pye m. Ou sou nèg renmen lajan, baz. Sa tou di w, baz. Ou wè pa fanm nan gen lajan, ou tou pa ta trennen. Kou gòl tonbe, ou mawon. Ayisyen pa ka viv san kach. E de bagay pwogram, tout bagay li se fè pwogram, ti chet. Bagay ti chet, nèg ti chet, wi. Ay, wè, wè. Wè. Cheve. Sa banm la menn. E ba, se ane ka fè, konsa ne ka ba ou menn, m pa renmen sa. Wi menn, sa fò pa kèk bagay deyò menn. Non, ey, moun yo pa mal anpil. Yo, baz Michel, ou tande papa? Oh, ah wi, ah, pale, pale, ba. Ah, mwen menm. Ah, m te gentan konn sa. Ah, mwen menm. M te gentan konn sa. Depi, wè, n ap pale misye, epi misye di vide l ale. Wi menn, se gen pou l regrèt. Se gen pou l regrèt. Se gen pou men lajan. Ah, men, men, jan l te ye. Ale, misye nik vin nan tout a bay, wè, misye. Wè la, li vin tou leve, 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 ou bay san kont, ou bay kont, ou bay kont. Wè, wi, baz, pa di l anyen, men, m pa di w pa pale a misye. Men n ap debake misye. Wi, men n ap mache ansanm avè l. L ap met men sou nou. Wi. Mèt sa fò, baz. M lage, m pa, lakay li dwat m ap ateri. Mèt sa fò. Men misye de w ap ba l konsèy, li pa dakò. Fal pa bezwen konnen. Genlè pa misye renmen lajan tou. Wi, ki chak fwa y ap pele men nan kay la. Wi. Yo pa m di l anyen. Yo pa m di l anyen. Sa pou m pa nèg la pou m pa di kaka. Si m konn sa, si m konn nèg yo ap fè m kaka sa papa m pa al kote pa non menn. Nèg yo ap vini kareman, nèg yo ap vin di m bagay o, y ap pale kaka o, o mwen bagay gwòs fanm. Ou gen pou w konnen. Alo. Ou anlè a cheri? Ah ok, m wè w, m ap vin kote w. M ap vin kote w, ok. Kèt, m poko janm wè kòman m pral di Lepton bagay sa la. Paske vagabon isit, depi yo tande yon jèn fi ansent, tout pouse kò nou tonbe voye pye a fèste. Ok, m rezève yon sipriz pou li. Bonswa. Ok. M gen yon bagay ke m pral di w. M konnen sa m pral di w la, ou pral twouve lekontrè. E ou pral estomake, men nenpòt jan fò m di w li. Pale, m ap tande. Ou konnen m ansent. Men m pa gen yon bagay m ap di w. Ou pa tande sa w di a? M ansent. Sa k papa l? Ou menm. Tonbe sou tèt. Sou tèt sèlman wi. Mwen, m ta renmen konnen si e jodi a k pa pou mwen menm. Sot anba la kot ti mesye yo, on sèl bagay y ap pale. Men kounye a m vin la, ou pote on mo ansent nan zòrèy mwen. Ou konn sa k pase? E papa pitit ou a tande menn. Chèche, m poko konprann sa w ap di a. Chèche papa pitit ou a. Ou sot bwè? Pa mwen pa, oh! Yon gwo bwason m bwè, m pa bwè bagay pou m ap fè tenten nan lari, bagay, oh, oh. Sa w ap fè la, e pa bagay tenten w ap fè la? Ou fin pale, e sa sèlman w t ap di? Wi, sa sèlman m t ap di. Wi, alo. Kouzen, sa k tonbe? Oh, m jwenn rezidans la. Ok, ok. Ok, kouzen. Hey, ou bèl. Wi, kouzen. Ebyen, w a rele m. W a rele m, kouzen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, cheri. Tout bagay tèt frèt. Non, m pa gen mennaj non. Menm zanmi m pa gen Ayiti. Lè gen vwal m ap nik ale pou kont mwen. Ebyen ok kouzen. M ale wi cheri. Ok. N ap fè vwayaj la ansanm zòrèy. Ebyen ok. Kòm ou te di konsa ke pitit la pa pou ou, m pral chèche papa l tande. Bon menm la ou pral chèche papa l? Sa w te di talè a? Ou te malad? Bon e sou m te sou, bon e pawòl ke m t ap pale. Talè ou te di konsa ou pa bwè alkòl pou sou. Oh oh. E pawòl tafya m t ap pale la cheri. Ebyen ou mèt ale. Ou mèt ale. M pa konprann. An, sa vle di paske ou jwenn rezidans la, m gentan pa ka papa pitit ou a? Talè a e ou k te di ou pa konn ki pawòl m ap pale la. An, pitit la pa pou mwen? Non. Epi talè ou fè je w chèch. M ale tande. Poukisa m al tonbe gad yon vye erè m fè menm. Tann dat m ap pase mizè sou yon vye tèt ou modi moun pa menm ka menm travay menm. Kou m jwenn chans mwen an m kite l ale menn. Ti mesye yo te pale m papa. Shit.